nou ye ti mesye? Bèl anfòm wi. Bèl anfòm. M nan kay la la, ou konprann sa m di w? Sa vle di ke pa gen mache gaye nan bagay yo. Legliz li ye ti mesye, legliz ye. Kèlanswa jan li ye, legliz li ye. Nou pa gen anyen pou n pè non la. Ou wè sa m di w? Sa vle di la se konsa wi. Se konsa nou pral legliz maten an. Ou konprann? Pa bezwen twò chèlbè pou al legliz. Yon pakèt nèg si yo pa gen vès, si yo pa gen sesi sela, si yo pa gen machin, yo pa pral legliz. Ou wè sa m di w? Mete sa nan tèt ou byen. Ou konprann? Kèlkeswa jan w ye, kèlkeswa pozisyon w ye, kèlkeswa eta w ye, jis aksepte Jezi. Jis pran leswen pou al nan tanp Senyè a, al bay glwa. Al di l mèsi pou tout sa ke l fè pou ou, oke? Pou tout sa l fè nan lavi w, pou tout sa l fè pou fanmi w. Sa vle di, si w la toujou, kowona te ka touye w deja. Ou konprann? Kowona te ka touye fanmi w deja. Men, Bondye gen yon plan sou lavi w, sou lavi fanmi w. Pa rete engra. Pa rete chita lakay la san w pa fè anyen. Manje, chita, bwè. Genyen se jwe domino, genyen se griyen dan. Men kite m di w, ay, fredi a fè zye m ap fè dlo. Legliz li ye, oke. Pa neglije. Lave men nou, lave men nou, pase alkòl, epi toujou rete konekte avèk Bondye, oke. Se te zanmi w, Maestro Saint-Louis.